Moun bò kote m nan non, madanm mwen anndan l ap pale a mennaj li. Ah, pandan w di sa papa, m sot nan relasyon an wi papa. M swe la bòdè, w konn relasyon sa pa t fasil pou m te sot ladan l. Ah, m wè twòp depans, twòp depans. Nan dezyèm relasyon an, dezyèm nan. Ou konnen yon nèg konsa m ye, depi yon fanm ou pa respekte mennaj mwen, ou pa ka madanm mwen menm menm. Yeah. Non monchè, ou konnen m pa ka viktim nan lanmou pou m kouri al fè yon lòt relasyon, m ap tann yon 5 minit pase monchè. M ap tann yon 5 minit aprè m fè yon lòt relasyon monchè. Se pou sa m pa aprann monchè. Fò m aprann. E sa k fè wè m ap pran yon ti tan, aprè sa m fè yon lòt relasyon, m ap tann yon 5 minit pase, m fè yon lòt relasyon. Alèz. Non, ou pa ka di m ou selibatè tou non zanmi m. Bon mwen m fè 4 jou san fanm m di m se yon selibatè. Si w ou pa gen 6 mwa pou di m ou selibatè monchè. Ou se yon òfelen, yon ane gen 365 jou, ki egal a 12 mwa. Pou boule 6 mwa ki egal a 186 jou pou di m ou selibatè. Ou se yon òfelen monchè. Alèz.